Sa w di la? Sa w repete la? M santi m ap pete sa la. Hey, lage m. Sa w gen? Sa vle di w vini la pou tiye l? M vini la pou m tiye l. Bon, e si m tiye l, sa w ap fè? Sa m ap fè, gade yon moun mesye. Bon, m di w yon ti bagay, gad kòman l sou moun. Ou pa si, ou pa si, ou pa si l ap anmède m, ou pa si m ap pale l ap ban m repons. A vle di konsa pou l te rete toutan pou l ap gade w nan je? Ban m di w yon ti bagay, kòman w fè sou moun konsa? Ou wè m ap pale, w ap vin bay, ban m di w, ou genlè pa konn ki moun ki devan w la. Ou genlè pa konn ki moun ki devan w la. Gade, i wè, enben ou ki m wè w abiye, men sèl rad ou mete anwo, ou mete l pou fre. Enben, sa vle di li pa ka fre? Ki nan ki pou l fre a? Ou pa son plen kwen m mete la nan ki pi fre a? M pa konprann. Nan kòman pou l fè fre a? A vle di, enben mwen menm, se paske li malad la menm ki fè m mete l fre wi. Oh. Wi. Ban m direksyon an, pa sa m mande w. Ban m direksyon an, ban m kile, ban m legliz la. E sa m mande w. Ou pa bezwen di m pakèt bann pawòl anpil. Fè vit. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Enben ok, m pa bezwen anpil pawòl anpil avè w, e sa m te bezwen nan men w fin ban mwen, pa gen pwoblèm. Dakò. A moun nan bon bagay kounye a l ap plede pale pakèt pawòl men. Ban m tou, m tou rele sè Meme rapid la pou m di l sa. Ban m di w yon ti bagay, gad kòman m ap pale m wè w, m wè w prèt pou w voye pran m. Sa w gen? Sa w gen? Oh, sa w gen w anlè konsa, m pa konprann ou. Ou pa wè ki moun w ap fè frekan la? Ah! Ki bagay m ap moute, ou wè m t ap moute sou ou, kounye a w ap vin, bon, ah! Ou konnen m pa konn sa k pase mwen m t ap fè bri avè w. An, ou pa t konn sa k ap pase men chita, mete w chita, lè w wè m ap pale avè w vin gon antre. Sèlman m di w poze w, ou tande? Ou wè, se ak sa pou m ta fè nou kite sou moun. E mwen pou dirije nou andedan kay la. Lè m pa vle pou nou wè. Ou wè ou? M ap fè w wè tout sa ou m ap fè w la. Li menm pou yon vye enbesil li ye, menm si m ap touye w la, depi m deja fin fè l poze la, li pa ka fè anyen pou ou. Tounen ban m repons ankò. M tou peze kou la m fin avè w. Ban m repons ankò. Kote w ap lonje men, sa li ka fè pou ou? Ou pa wè sa m sot fè la, sa li ka fè pou ou? Li pa ka fè anyen pou ou. Li pa ka fè anyen pou ou. Vle plenn pou plenn. Mwen pou fè nou bliye sou moun andedan kay la. Antouka, m ap vini la, vini m vini fò m jwenn manje, ok? Poze nou la, e ti chwal mwen nou ye. Lè m vle m moute m, lè m vle m fè nou sa, sa m vle. E dayè mwen k ap dirije andedan. Kòm m konnen kay sa si m pa t gen dwa mwen nou t ap moute tèt an nou. E gade pou gade, boude w a boude w pa ka fè anyen. Tèt chaje. Kèt m santi yon kontantman nan kè m. Tania k nan kè m konsa wi. Demen si Dye vle nou pral marye. Bèl bagay wi men. M te marye vrèman ak sè Meme men vrèman m pa konprann gen bagay m pa konprann pafwa non. Se kòmsi bon lespri m pa sou mwen. Men m santi m byen nan fason jan m ye a. Bèl ti bagay, bagay anfòm ou konprann. Fanm nan fè kè m kontan, ban m bon ti plèzi. A sè Meme, ba sou ou vrèman. Demen si Dye vle pral e bèl bagay ki pral fèt. Map fè m poste m la trankil. Oh. Kote w soti la, m wè valiz anba bra w, kote w soti la? Bon, anfèt, se pou m di w kote m soti. Ou vle konnen kote m soti? Wi. Sa vle di ou pa ka di m kote w soti? Ou kite nou lakay la, m ansanm avè lòt ti kokobe a, m pase m pa wè w, m pran lari a, m gade menm w ap soti anlè. San m pa konn kote w soti. Kote w t ale? M pa gen aksè pou m di w kote m soti. Ou pa gen aksè pou di m kote w soti. Ou pa konnen menm jan w bon, menm jan w mete w, ou konsidere w kòm yon granmoun andedan kay la. A vle di mwen, a vle di m ka tounen timoun? Ou pa ka tounen timoun, pa gen pwoblèm. M pa di w tounen timoun non, lè pou tounen timoun, w ap tounen. Ou mèt ale wi. Lè pou m tounen timoun, m ap tounen, men e pa kounya. Ah, byen ok, pa gen pwoblèm. Freo. Kòman w ye? Anfòm ou? M kontan wè w wi. M byen tou wi. E ou menm? Mwen byen ak Jezi. E ou menm pa bò isi an? M konnen, m la. M ap gade moun yo. Ou gen kèk moun ou konnen pa bò isi an, ou gen kèk zanmi, kòman? Non. Paske m abitye pase nan zòn nan, men m pa t janm konn wè w bò zòn nan. E vre? Ebyen, epi w pa konnen m se yon grenn pwomennen m ye? Ou gen zanmi tout kote? Sa enpòtan. Bon, m bon mò wi, paske kòm kounya mwen pa konnen si se tout ou tout telefòn ou, m pa konnen. Paske m pa tande w, mwen eseye rele w, m pa ka jwenn ou, m pa konnen. W ap pa bloke m cheri. E pa m tande. Kiyès ki di sa? Oh, oh. Gadon istwa. Mwen k pral marye. M tande yo di w m pral marye. Evidaman. Kiyès ki di w sa? Apen m te cheri pou Taïna, Taïcha, m pa konnen. Youn ladan yo. M pa manman l, m pa papa l. Ah, m pa konprann. Kote l ye pou ta valiz sa? M konn Tania son landjèz, m pa ta swete Tania ta va rive konnen sè l yo pou l al esplike y anyen non, pou y fè y soti non. Paske m pa vle ke l konnen si se lakay moun m ale pou m mare yo, pou m fè Chedna sa l ye a. E Chedna li lè li tan pou m fin a Chedna. Wè pou m rive lakay la, m ap bat pou m rive anvan, anvan l. Rive m rive anvan l epi m tou fè sa m ap fè avè l la paske m pa vle wè l devan je m ankò menm menm. Fò m fè sa m ap fè. E m ap di w yon bagay sè mwen. Lè maryaj la pral fèt, m ap fè w konnen. Ou di fè m deja, talè. Men pou moman an pa gen maryaj. Talè. Pou moman an pa gen maryaj. Talè, talè. Ou divòse deja? Si m divòse deja? Bon. E sa pa enpòtan. Sa pa enpòtan. Kòman pa enpòtan? Sa vle di gen bagay, m ap fè w konnen yon bagay. Ou konnen m se gran frè w, m ap ba w yon konsèy. Ou wè lè gran frè w ap fè yon bagay, lè w gen yon gran frè w, swa manman w oubyen papa w ap fè yon bagay, ou sèlman ou swiv. Men gen enfòmasyon, gen ti bagay, ou konprann, ou pa ka twò rantre twò pwofon sou yo. Ou konprann sa m vle di w? Fi sa la jodi a e dènye jou pitit. Ranje pye w. Ranje w. W ap e lopital ou ye la? Jan w ap kouche la ou lopital? Se lopital ou ye. Bon mwen la jodi a ou konn sa m ap tann nan men w, jan w wè m t ap pale avè w la lè sa w la te la m potko fè anyen, jan w wè m t ap pale a m ta vle pou pale konsa. Jodi a la, bon jodi a la menm si w pa pale konsa m ap fin avè w paske m kòmanse pa ka wè w devan je m. M kòmanse wè w twòp paske se dènye jou fò m fin avè w. E pasyans mwen bout, m pa ka wè w devan je m la. Kisa? E pou kisa? Bela mande w. Gen lè m se nan rans m ye. Ou wè kòman m kanpe la? M serye la. M serye m pa nan griyen dan. Gen lè w panse e nan rans m ye. E ti tan m ap ba w la, bay rann dènye priyè w. Di dènye mo w ap di a, epi jodi a la pou m fin avè w. Paske mwen m pa nan rans. Jodi a la si w panse e dan m vin griyen avè w, ou rete. Dat maten m jan vini, m pa konnen bagay yo kòmanse magonnen nan menm la, m pa gen lè ankò. Oh, sista, dat m ap tann ou la cheri, m anfòm, ou madanm, kòman w ye? Sa k pase? Ah, m la, dat m pa wè w. Mwen la wi, Diti. M kontan wè w wi. M pa tande w, mèsi cheri. M pa tande w menm. Ah, m la sè m, m konnen w lage m. Non, m pa lage w non, se fòt dlo wi, Piti. M chaje pwoblèm, ou pa janm, kòman menm? M tèlman gen pwoblèm, tout zanmi m fè yo trayi m. Ou menm, ou konnen, m gentan konnen se ou menm ki vye baz mwen depi lontan, tout sa. Ou pa janm lage m. Lage dosye nan men m, lage dosye nan men m, sa k genyen menm? Ok. M konnen ou menm se yon bon grenn ou ye, se yon prens. gon pyès enpòtan wi. Wi, ou konnen sa cheri. Sa m gen la, demen si Dye vle m pral marye. Dènye jou pou m fin avè w. Bay bi priyè w. M pase sou yon bout, m pa ka pale anpil non. E ou m vin touye la, wè m kite sò la, paske m te wè l, m kite l m rive anvan lè l vini se kò w vin jwenn la, m pa vle li vin jwenn ou gen souf. Dènye moman ou mechan. Ah, m mechan? M wè fò w wè si m mechan. Se pa mechan pou di m mechan? Wi, m mechan. Wi, m mechan, wi, m mechan. Tout dat frekan, tout frekan ap fini. Fout anmède m twòp. Lè maryaj la pral fèt, w ap konnen. Moun nan ki di w konsa gen maryaj, moun sa pa konnen sa l ap di. Bon, Konprann? Moun sa pa konnen sa l ap di. M ap reflechi, èske se nan vant manman m menm ou soti? Tann mwen, m pa konprann yon jan de kesyon ou poze m. Fafann. Fafann. M santi m ap viv ansanm avèk Tania wi. M deteste w non. M santi m ap viv ak Tania wi. Ki viv li ye la? Sa e fanm rèv mwen. Ah li pran w pou la fè w fè tchoul, lave twal sann, lave kilòt, fè manje, bwote tankou. Sa pa anyen. Depi w renmen yon moun ou sipoze fè tout sa k posib pou fè kè moun nan kontan. Tout sa m fè pou Tania se paske m renmen l. L'amour. Ou konprann? Yes, m renmen fanm nan. Kounye a si m pa fè l pou li, yon lòt gason pral vin fè l pou mwen. Ou sur Tania renmen w? Kòman l pa renmen m nan? Li pral marye ansanm avèk mwen. Si w te gen byen, petèt m ta di e byen yo ki fè l renmen w. Cheri. Se petèt byen yo ki fè l ap marye avè w. E pa gen maryaj. Kòm se sa ou te vle konnen, pa gen maryaj. Pa gen maryaj, ou sur? Pa gen maryaj. M konnen w ap chache konnen. Ban m di w ti pawòl. Aha, m byen kontan ke ou konn, ou gentan konn sa m pral di a. M ap pale. Ban m di w ti pawòl, freo. Wi, m gen de medam k ap ban m pwoblèm. Men medam sa yo, sa yo ye, se sè mesye a. Konnen mesye a te gen yon lòt madanm. Kounye a, genlè yo yon ti jan, ou konnen se pran m te pran nèg la nan men yon fanm. Nèg la pa t pou mwen, men kounye a l pral vin pou mwen. Kounye a, genlè dam nan menm montre medam yo. Medam yo menm pa fin renmen m. Konnen fanm e gason visye. Wi, se m konnen se visye yo ye. M pa konnen sa k pase yo, yo pa vle wè m. Medam sa yo nan trejou yo wè m nan lari, yo kenbe m, yo bat mwen byen bat, m pa di yo anyen. Wè demen si Dye vle la, mwen pral marye. Men m konnen medam sa yo de chen mechan, m sispèk yo. Ou konn sa w ap fè mwen nan maryaj la? M ap ba ou yon zam, w ap kanpe devan baryè a. Wè m ap montre w met de vèmin yo. M pa gen pwoblèm cheri paske ou konnen mwen menm nan, ban m di w, ou konnen mwen menm nan m pran prizon deja. Ok cheri, m gentan konnen w fè tout gè yo nèt. Wè men youn, men lòt la. Wè gwo bout sa, li pi sou moun. Kote w al la, kote w al gra la, l vèmin nan la, li wotè yon grenn diri. Pa gen fanm sou moun tankou l. Lè yo gwo konsa yo pa konn goumen vre. Fout yon bal nan tèt paske li menm premye pran. Ok, pa gen pwoblèm. Paske manzè sou moun anpil. Kounye a la wè lè w fin regle dosye sa mwen cheri, vini w ap m ap lage bagay nan men w paske m konnen yon bon grenn ou ye. Pèse pran tan. Non cheri, pa pale pwoblèm paske ou konnen m deja, ou konnen kiyès m ye deja, ou konnen mwen vle di m pase nan gè deja, m pa pè sa yo. Ou konnen sa deja. M pa mache avèk zam nan, m ap ba w randevou avan maryaj la, w ap vin kote m nan maten, vini pa vini pou mesye a wè nou, paske ou konnen yo annafè, medam sa yo genlè yo gen lòt plizyè lòt moun nan mouda yo, lè yo jwenn yo kouri devan baryè a paske kèk lòt moun ki pa konn yo, m pa ba w zam nan devan mesye a non, demen si Dye vle bonè w a vin kote m pou m ba w zam nan avèk ti kòb la. Okipe w m ap jwenn ansanm avè w. Ebyen ok bebe m te kontan wè w tande. Dakò cheri pa gen pwoblèm. Wè maryaj sa ou gen pou fè a, kòm m poko konnen ki jou ki dat e mwen m ap konnen l. Wè w pa vle di m? W ap sezi wè lè m ap parèt sou ou nan legliz la. Tann mwen, tann mwen, Fafane. Kiyès ki ba w dwa sa yo, Fafane? Kiyès ki ba m dwa? W ap rantre nan vi prive m, pou chache konnen, pou vle konnen bagay kòmsi. M di w konsa, pa gen maryaj, pa gen maryaj. Ou konprann? Bon, m ap mare pou m ba l nan maryaj. Pa gen maryaj. Lè maryaj la pral fèt, m ap fè w konnen. Ou konprann? Men pou moman an, pa gen maryaj. Sa vle di ou mèt poze w, ou mèt di fa, ou mèt di Emma sa, ou mèt di Emma sa, di l pa gen maryaj. Freo, m te rekonèt ou wi. Kòman ou te rekonèt mwen? Franchman. Ou pa pitit manman, ou pa pitit manman avèk papa m nan. Kounye a pou m te pitit, pou m te pitit, tann, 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 pou m te pitit manman w ak papa w, fò m te kite sè Meme fè sa l vle ansanm avèk mwen. Ok? Kisa sè Meme fè w? Kòman sa l fè m nan? Kisa l fè w? Poze w, poze w sè m. Sè m poze w, poze w. Ale an pè. Di Emma konsa. Tèt ou gen pou l klè, tande. Di Emma konsa pa gen maryaj. Ou tande sa m di w? Tèt ou gen pou l klè. Di Emma pa gen maryaj. Sèl si m pa la. Ou tande? Men toutotan m ap viv, tèt ou ap klè. Yon sèl bagay m ap di w. Chache yon ti mari pou l fè kè w kontan, ou tande? Paske m wè ou bat kò w twòp. Chache yon ti mari pou l fè kè w kontan. E nan ki eta Taïna oubyen Taïcha mete frè m nan non? Li pral marye, li pa vle di m si li pral marye. Fò m pran sa wi, mwen menm avèk Emma. Fò m al eksplike sa. Bon, ban m fè tèt mwen travay pou m wè kòman m pral jere sa. Tout sa m fè l pou l di m nan ki legliz l ap marye, li pa vle. Li pa vle di m. Enben, kòm li pa vle di m, mwen m ap konnen. Dayè m se yon grenn pwonmennen m tout kote nan peyi a. M ap konnen. Pa okipe w. Ale ti bat kò w ye, m ap jere sa. Jan m kapab la, m ap jere l. Ban m antre lakay m pou m al bay Emma zen an. Ay! Kounya la m vin la, m fatige, m pa bezwen. Sista! Sa w ap manje? M pa konprann. Bon m rantre la m mande m ap pale m pa jwenn m pa jwenn okenn rezilta. Enben lòt limena te vini la? Sista? Sista wi? M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè sa m wè a se sa, m pa kwè non. Mezanmi kisa m pral fè nan kay sa la? A vle di bagay serye? M pa kwè se vre. Mezanmi m pa oh Mezanmi sa sa ti sè m te genyen pou l ta rive mouri? M pa kwè se vre. Sista, sista wi. Sa w ap manje? Oh mezanmi kisa m pral fè la? M pa wè kisa m pral fè. Kisa l te gen la pou l te mouri an? Ayayay oh Bondye wouyy. Kèt, jodi a la, fòk ke m pran manzè konn jounen jodi a la paske ou deja banm bri manzè ap mache nan zòn sa la, jodi a fòm pran manzè kanmenm paske manzè fèm chache l twòp, m mache dèyè manzè m santi m fatige, m pa sa pou m fè ankò jodi a dènye jou, dènye jou depi m jwenn manzè la map tou fèl yon fwa, map tou fèl paske m pa ka wè manzè menm, m pa ka wè manzè donk kòm yo banm bri donk manzè ap mache nan zòn nan, fò jodi a se fòm kwaze avèl, fòm kwaze ak manzè. Sa m pral fè la? M pral kontinye wout mwen pou m wè si m jwenn manzè. Jodi a, si m pa manzè, menm dòmi m p ap dòmi. Menm sere m ap fè pou li. Kèt, m pral kontinye mache. Alo, sa k ap fèt la sè m? Ban m di w, ou wè kote lè w t ap sot nan sèvis la, m te wè w ansanm avè w lan, men m ap tann ou la kounya. M gen yon bagay enpòtan enpòtan pou m di w. Fè vit, m ap tann ou kounya. A pa tèt ou m ap fè cho. Ou konnen lari an pa menm bon pou mwen menm, m fè sakrifis lan m ka pale ansanm avè w. M ap tann ou. Wi. Anben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M poko janm sezi konsa. Oh oh, sa vle di, ou antre nan laj konki m ap pase la ou oblije frape m? Oh granmoun wè mare ti figi w tankou e moun ki divòse. Sa vle di ou pa konn si ti sè w la mouri? Ki ti sè sa? Ti sè w la? E sa sa gade m? Kòman sa sa gade w? E pa sè w li ye tou? Oh, jiska prezan. Antouka, bagay se konsa pa konsène m tande soti m ap soti la. M p ap pran sa nan men w paske w pa ka tande gen lanmò nan kay la pou w di w ap soti. Kote w prale? Sa lanmò, nan kisa m ye nan lanmò a? E pa sè w li ye tou? Sè m nan kisa? Li ka sè m lanmò l pa regade m, te mwen te dwe mouri la deja. Sa l gen mouri, yon moun kouche, sa pou di e pa may l ap fè. Lanmò pa konn gen may ladann non. M vini nan kay la la m manyen m pa gon manyen tout kote nan kò l, souf li pa bat. Ah, souf li pa bat? M ta swete sa w di a e laverite lè m vini ma wè. Antouka bagay konsa pa konn fèt. Konsa menm. A vle di ti sa w mouri m di w pap pran paw w ale. Sa pa konsène m. Oh, ou sa pa wè nan je l? Kòman sa m pa wè nan je m nan? Talè, ban m wete linèt la pou ou. Ou pa wè nan je w? W ap mache nan lari, w te je w nan telefòn, ou pa m gade kote w ap fè. Okontrè, se ou k pa wè, se ou k pa wè. E mwen k pa wè? Evidaman. Ou menm fi sa w ap mache, ou pa m gade ki kote w ap fè lè w ap mache fò w ranje mache w. W ap mache w ap gaye konsa. Se ou pou m ta di sa. Ou menm, kot je w ye? Je w nan twou bouda w li ye? Ah bon? Ah se konsa w pale menm? E ou menm? Kijan pou te fè m te pale avè w? Ou deja. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, sa sa ye? Sa, wi, ban mwen sa. Fi a lage bous mwen atè kareman wi. Men dam sa sanble dam Tania montre m foto a. Li gen rezon di m son ti soumoun fi sa ye wi. Son soumoun li ye vre. Fi a pran bous mwen kareman lage l atè wi li fwape m. Ou wè manzè m gon bal pou manzè nan tèt. M pap kite manzè konsa menm. Moun map premye, depi depi manzè mete pye l nan maryaj la, moun map premye pran se li. Tèt map bal bal la, m pap bal lari menm. Gason pou mwen se menm. E mesye sa k kanpe dèyè bourik la, sa e pa bandi?